Salut tout moun, bon dimanch, Missy J ansanm avèk nou, kòman nou ye? Jodi a mwen pral pale ansanm avèk nou de 10 siy k ap kapab ede w fè w konnen ke patnè w la gen yon lòt moun sou ou. Si toutfwa w ap tande m pou premye fwa, mwen di w byenveni. Si w poko abone avèk chanèl la, m ap ankouraje w abone, pote ti klòch la on lè ke mwen poste pou kapab jwenn yo. Si sa m di yo fè sans pou ou, bay videyo a on thumbs up e share li avèk yon moun. E si ke w gen kòmantè ou gen kesyon, poze l nan box anba nan kòmantè box sa. 10 siy ke patnè w la gen on lòt moun pandan ke li nan relasyon an. Nan videyo jodi a, se sa ke mwen pral eksplike. Chak moun genyen yon diferan vi. Li pa oblije pou tout moun. Men, kapab genyen kèk siy ki montre w, kèk siy ke sa moun nan ap fè a, ki kapab montre w, ki kapab fè w rekonèt ke moun sa, li gen yon lòt moun nan relasyon an. E sa ki rele enfidelite oubyen cheating. Poze tèt ou kesyon, èske w pa kwè nan moun nan? Èske w wè ou toujou suspicious? Èske w fatige, ou toujou worried de moun nan? Lè w nan yon relasyon, ou pa dwe an dout, ou pa dwe pè, ou dwe gen yon mezi de sekirite de moun nan. Moun nan pa dwe kòmsi ou pa, moun nan, ou pa dwe twò kontwole moun nan, men ou pa dwe ap doubt it. Ou pa dwe genyen dout de moun nan de chak vire tounen. Tande sa yo, siy sa yo ap ede w pou analize relasyon pa w la. Se pa souvan, lè ke yon moun di li gen pwoblèm, moun nan ap komèt enfidelite, cheating, li gen yon lòt moun, gen moun ou di sa l ap di w se, enben kisa w te fè, kisa w pa fè, kisa ki manke. Se pa souvan se yon bagay ou koz, ou ki koz moun nan ap cheat. Men kòman? Ki vle di se pa toutan se akoz de sa w fè oubyen se de erè pa w ki koz moun nan ap fè sa l ap fè a. Gen moun ki jis fè l, se pa paske l manke lanmou vre ki koz moun nan fè l. Gen moun se nan nati ke li ye, li pa kapab rete avèk yon sèl moun nan relasyon. Men souvan, enfidelite rive akoz de yon mank de respè, ni pou relasyon an e ni pou ou menm. Si moun nan kwè nan tèt li, relasyon an p ap mache, l ap kite sa, l ap di w sa, si gen aranjman ki ka fèt, l ap fè l, se pa sa k ap ba l yon rezon pou l fè l. Gen moun tou ki cheat pou diferan rezon. Gen moun ki cheat paske yo pa kontan nan relasyon an. Gen moun ki cheat paske yo jwenn yon lòt atansyon yon lòt kote. Sa y ap chèche a, yo pa jwenn li nan relasyon an. Gen moun tou ki cheat se paske l fatige avè w, ou tankou kòmsi li ansanm avèk ou twò lontan. Pou li menm, fòk li gen yon lòt moun. Gen moun ki pa pran twòp tan avèk moun. On semèn, de twa semèn, de twa mwa. Gen moun ki pa la pou yo pran plis tan tou avèk moun. So, si ke w nan yon relasyon, ou wè relasyon lan moun nan ap koze enfidelite, pa tiye tèt ou, pa batay, genyen nan moun li nòmal pou yo, se konsa ke yo ye. Pa blèm tèt ou, menm si moun nan ta fè w konnen se ou menm ki koz wi, men pa kite li afekte w. Paske gen moun se konsa ke yo ye, menm si w fè tout sa pou w fè, sa pa kapab enpeche l cheat. Menm si w ta met kamera, ou ta fè nenpòt sa w fè, w kontwole l, sa p ap fè l pa fè l. So, relax. Relax, relax. Konsa tou gen moun ki fè l, yo di w se revanj ke y ap tire. Paske te gen yon moun ki te fè l sou yo, oubyen paske li te fèt deja. Men gen yon pwovèb ki di tou, lè yon moun te konn cheat anvan, l ap toujou cheat. Se pa verite. Si ke moun nan se yon moun ki aprann de erè l, li gen dwa fè commitment kote li p ap fè sa ankò. Gen moun tou ki cheat paske yo gen sexual addiction, yo pa janm satisfè. Li super enpòtan pou pran prekosyon pou pa jis ale akize moun nan. Di li l ap cheat sou ou. Se rete swiv, prete atansyon, e w ap vin dekouvri li kanmenm. Pa kite fear fè w confuse. Ou l ap koz stress, anxiety lakay ou, jalouzi. Premye sa ke moun nan kapab fè ki pou montre w ke li ap cheat, se lè li te konn cheat deja, lè moun nan te konn cheat, epi tou li kontinye ap fè l. Oubyen li vin ba ou, montre w ke sa pa enpoze l cheat, paske piske w te jwenn li, gen moun k ap di w li, piske, oh, ou bliye m te fè l deja, w te aksepte l, so then now you have to deal with it. Gen moun, piske l te konn fè l deja, ou te ba li yon chans, li panse ke ou dwe put up ansanm avèk li. Moun nan pa, kòmsi li pa aprann de sa k te pase a, li pa gon commitment vre nan relasyon an. Sa se yon siy ki pou montre w ke moun nan ap fè l. Li pa, li kapab ap repete menm bagay la, piske ou te aksepte l. Lè ke w poze l kesyon tou, w ap wè l ap avoid kesyon an. Poze kesyon de relasyon an, entèl, sa k pase, m wè atitid ou chanje. Li p ap ba w repons, l ap ba w bèl vag. Paske l ap pran kòmsi se yon moun ki just ap pale oubyen k ap nagging. Sa se yon red flag oubyen yon yellow flag pou montre w se pa kounya li start li. Lè w wè moun nan ap acting weird. Depi moun nan pa aprann de erè li, l ap kontinye fè l toujou lè moun nan pa gen konviksyon. Depi w wè w poze l kesyon, li p ap ba w straight repons, konnen ou dwe pran nòt pou w konnen kisa ke w ap fè. Gen moun pou li menm li di w li nòmal. Li nòmal pou li fè l, ke w te konnen l te gen manman pitit, li te gen moun deja, ke it's okay. Si li aktiv nan social media, epi li pa janm mansyone anyen de relasyon an, w ap wè sa tou, si ke w swiv moun nan, li nan social media, se yon moun ki nan media, epi tou li pa janm pale de sa. Li akize w ou menm k ap cheat, san prèv. Li di w w ap text lòt moun, l ap fè w pè. Se di l ap di w, se di l ap di w, e ke men sa ke li menm l ap fè. Tankou ke moun nan ap pran sa ke l ap fè a li menm pou l akize w de li. E tandike ki se pa vre. L ap play smart avèk ou, l ap di w li pè di w, kòmsi li pè pèdi w, paske w pa reponn call li, si ke w pa reponn text li, li imedyatman gon dezyèm ou twazyèm telefòn, ou ko konprann moun nan gon dezyèm ou twazyèm telefòn, ou wè l toutan ap kache yo, l ap mete lock sou yo, sa se prèv ki pou montre w ke gen yon bagay. Lè moun nan ansanm avèk ou, w ap wè telefòn nan toujou face down. Li lock screen nan, li gen sekirite kòd pou chak bagay, pou chak account. Telefòn nan toujou sou silans. Si l ta benyen, telefòn nan sone, oubyen l rantre nan bathroom nan, w ap wè l lock pòt la. Si l ap benyen tou, ou tankou ta di w gon sèl bathroom. Moun nan ap benyen, telefòn nan ta manke, ou ta manke tonbe sou li, l ap prèske pete mi kay la oubyen pete glas la pou l vin pran telefòn nan nan men w, se pou l kapab pa, pou w pa wè sa l ap fè yo. E si ke moun nan la tou, telefòn li sone, si ke pandan w ansanm avè l la, w ap wè l on jan anbarase pou l pran call la. Fòk sa yo se siy ki pou montre w ke moun nan gen yon bagay ki p ap mache. Li pa janm fè w fè konesans tou ak zanmi l, fanmi l. Li chaje zanmi, men w pa janm konnen yo. Si relasyon se on relasyon ki serye, li kanpe sou yon bagay, moun nan ap twò kontan pou l fè w rekonèt zanmi, fanmi l. Paske lòm nan, lè ke l gen yon bagay ki excited, li bezwen pale de moun, li bezwen pou moun, pou l fè moun wè l. Sitou si se yon moun ki byen kanpe, ki anfòm, ki nan gou l, l ap twò kontan pou l fè moun, zanmi, fanmi l rekonèt ou, paske lòm renmen sa. Si ke w wè li pa fè sa yo, ou mèt expect gen yon bagay. Si ke relasyon an kanpe sou yon bagay serye. Se pa nan ka kote si w fèk rankontre moun nan, non. Non, se si relasyon an kanpe sou yon bagay serye, 1 an, 2, 3 zan pou w rete ladan l, li pa janm fè w fè konesans avèk yon moun, poze tèt ou kesyon. Lè intuition tell you something isn't right. Lè w wè w chita pou kò w, w ap pale ak tèt ou, w ap sonje tout sa k te pase. Sa l te di w, sa l te fè deja, kounye a k ap vini nan tèt ou. Yon pakèt bagay ki te pase yonn aprè lòt. Ou wè vwa sa ke w genyen an k ap pale avè w la, majorite fwa l toujou verite. Se di l ap di w gen yon bagay ki p ap mache. Ou gen dwa pa dakò avè l, paske souvan, sitou nou menm medam yo, lè nou renmen nou fou, nou aji sou emosyon. Nou renmen a kè nou, nou pa panse. Mesye yo menm ap panse pou nou, yo menm. Souvan moun nan nan relasyon an, se li pa nan relasyon a kè l, li nan relasyon a may li. Li konn pou ki sa l vin nan relasyon, li gen yon bi, li gen yon plan. Nou souvan plis fi falling in love a kè nou. Se sa k fè souvan se nou menm ki toujou plis tonbe, oubyen se nou menm ki toujou get hurt nan relasyon an. Se paske nou fè yo konfyans twò vit. Sitou si moun nan ka li, li byen kanpe, ou konprann, li pale fransè, li ka ekri yon seri de powèm, se nan sa yo plis pran nou, yo konnen kòman pou yo jwe nou. Your intuition should be your best friend. Se pran nòt de sa lè w wè l ap pale ansanm ou, ansanm avèk ou. Li bay manti pou nenpòt ti bagay. Ou vin pa kapab fè moun nan konfyans nan anyen. Lè w wè moun nan ba w manti pou l briye w, ou wè l menm ak de je w, men l ap fè w kwè on lòt bagay avèk anpil ekskiz. Gen moun ki bon nan sa, menm si w kwaze l nan ak la, but l ap ba w on bagay kanmenm pou l kapab briye w. Li di w li pa fè w konfyans, jis pou li fè sa l fè a. Oubyen jis pou l kapab fè w feel guilty, pou l ka manipile w. Trust is earned, not give. L ap fè w kwè ke se ou menm ki koz li pa fè w konfyans. Li pa vle w pran l pou anyen. Li pa vle w fè l pèdi tan. Ou pa prè pou yon relasyon serye, etc. Lè w wè moun nan ap di w tout sa yo, konn se pawòl l ap ba w. Pawòl l ap ba w jis pou l kapab fè wout li, pou l fè plan pa l, but li pa vle di w li egzakteman. E lè moun nan di w konsa, li di w li pa enterese ansanm avèk ou, oubyen li pa enterese nan kouche, intimacy, oubyen tou intimacy a pa menm jan ke l te ye anvan an. Si ke w avèk moun nan, ou konnen moun nan, ou konn kòman li cho, li hot, ou konn tout wout li, tout woutin li. Lè w wè bagay yo pran yon jan mololo, aprè yon semèn, de twa semèn, nou ka fè de twa mwa, e ou konnen trè byen se pa konsa entèl te ye. Enèji l vrèman pa pou ou, l ap ba w ekskiz se fatig, l ap travay plis tan, li gen twòp strès, oubyen ou se yon gran manjè, ou kenbe l twò kout, li pa ka satisfè w, oubyen tou l ap di w konsa w mèt al chèche yon lòt moun, li pa kapab satisfè w, ou konprann? L ap vire w, l ap ba w bolero, jis pou l kapab vire w tounen w, olye pou l pran chaj la oubyen responsabilite a, men li kenbe l ap vire w pito. L ap ba w tout bolero, ou konprann? L ap di w, li ba w tout pawòl, fatig, travay, l ap travay plis, l ap fè overtime, yon seri de bagay. E dènye a pou fini se lè li di w sa w ta renmen tande a. Se lè li di w li gen yon moun. Si w wè moun nan di w ke li gen yon moun, li menm, e li pwouve w ke l genyen l, sa vle di li pa nan relasyon an ankò. Ou dwe aksepte verite a epitou pou w move on ak lavi w. Aprè tout ti vire tounen l fin fè yo, kon w anmègde l twòp, kounye a li just di w li. Se pou w kapab give him space, focus on you. Pou w kapab rete nan wòl ou ki fè l di w sa. E souvan si w wè l di w sa, se paske aprè tout vire tounen yo, li wè ke w vle avè l, ou renmen l wi, kounye a l ap fè l yon jan pou l kapab ba ou repiyans, degoutans, ki fè l di w sa menm. L ap montre w foto, l ap montre w tèks moun nan, l ap montre w konvèzasyon, yon seri de bagay, se pou l kapab, pou l kapab rive kote l ta prale a, pou w kapab ba li space pou l move on pi byen. Renmen tèt ou, pa fache si sa rive. Renmen pa sèlman baze de di moun nan di w li renmen w. But si tout sa yo ap pede rive, konnen pa gen renmen la, pa gen respè, pa gen konfyans. E aksyon moun nan pwouve l. Aksyon moun nan pwouve l ke pa gon relasyon. Ou menm ou dwe pran, ou dwe move on ansanm avèk vi w. Make the decision pou lavi w and love yourself. Pa rete nan yon relasyon ki p ap mache akoz de pè, akoz de sa moun ap di. Pa rete ladan l akoz de sa yo. Pa rete ladan l tou akoz de kè w. Pafwa kè w di yon bagay diferan de sa k ou panse e de reyalite. Sitou lè ke w renmen. Lè ke w renmen, se kè w k ap chante, li vrèman difisil pou pran yon desizyon. Men ou dwe panse pou konnen kisa ke w ap fè e ki kote tou ke w prale. Byen panse, aji konnen kisa ke w ap fè. Pa rete avèk yon moun ki pa vle avè w, pa rete avèk yon moun ki pa konn valè w, ki pa ba w valè. Lè yon moun gen krent pou Bondye, l ap respekte tèt li, l ap respekte w. Li p ap fè nenpòt bagay, l ap gen konviksyon, l ap ba ou respè. Moun nan p ap fè w nenpòt bagay pou fè kè w kase, pou ki pou fè kè w brize. Lè moun nan gen krent Bondye, paske li di lè w tande w renmen yon moun epitou pou l ap meprize w, moun nan ap maltrete w, li trè di. Li pa yon bagay ki fasil, ou menm ou dwe stand up for yourself, pa gen yon moun k ap fè l pou ou, se love yourself, be happy, enjoy your life avèk tèt ou. Pa rete tann se yon moun ki pou vin fè l pou ou. Si ke w renmen tèt ou, konn kisa w vle, se move on avèk lavi w. Mèsi pou tan nou, pou ekout nou. Mwen pale anpil sou sijè a. Mwen kapab fè yon lòt ankò videyo ankò sou sijè sa. Paske gen anpil siy ki kapab montre w ke moun nan gen yon lòt moun nan relasyon an. Mèsi pou tan w, pou ekout ou. Bay videyo an thumbs up, share li avèk yon moun, fè kòmantè nan box anba, e si toutfwa w poko subscribe, subscribe sou chanèl la. Mèsi ankò, à la prochaine.